Machann konbyen w vann bèso? Mwen pral papa trè byento. Nouvèl sa fè tansyon monte byen wo. M ap mennen on vi cho mikwo. Bagay sa rèd, o o o. Sot konpoze nan filo. Tout pwojè m tonbe nan dlo. Talè m gon fanm ki pral kage sou do. Oh, Trinidad! Mezanmi pitit, bon ki mal mwen te fè w pitit mwen gran twò isi, ou pa janm pase wè m kòmsi m gentan twò vye granmoun pou manman w. Oh, manmi vin chita vin pale. Wi pitit, ki kote w ye menm papa w menm menm lè m rele li di m konsa ou rantre ta nan kay la, ki kote w ye konsa pitit, sa w ap regle? Manmi pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen pitit? Se yon manmi m ansent. Kisa! Kote w jwenn a pawòl sa pitit? Bèl timoun kou wè w, m di w sa, ou vin isi, w al lekòl, w al travay. Mwen menm lè m te vin isi, m pa t nan tout bagay sa yo non, se te just chemen lekòl, travay, legliz, anyen ankò, m pa t gen zanmi non, ou menm gade w, gade abiman w. Vye ayisyen Miami, vye nèg Miami sa yo, vakabon sa yo chaje fanm, li pa gen madanm. Ou konnen m pa renmen lòt nasyon ke ayisyen. Li pa di w li gen madanm, li pa gen madanm, li pa gen pitit, li pa. Non, li pako gen madanm non, premye pitit li. Premye pitit li pa gen. E sa l di w, antouka mennen l, mennen l ban mwen, mwen menm lè l fin pale ansanm avè m se mwen k ap di w si l gen madanm ak si l gen pitit. Pase mwen menm se fanm Jakmèl nou ye, se Jakmèl nou soti, se ranmase n vin ranmase nan Amerika nou pa vin bay piyay. Al chèche nèg la mennen ban mwen. So m ap vini avè l byen. E sa k fè e ka papa w sèlman w vle rete, pase w di m pale anpil twòp ou pa ka rete bò kote m, pase mwen menm si w te bò kote m m pa t ap sitire jenn gason. Papa w di konsa tout vire tounen, chak jou nan klèb. Bon pitit, ou pa jwenn nan legliz mwen fè, ou kòman w fè nan tout bagay sa yo ou pa kwè? Ou pa wè mwen menm, ou pa wè mwen, ou pa wè tèt mare, ou pa wè manman w. Gade, gad longè yon koulè yon cheve. Bon Samy, nèg sa bon ki kote li ye menm pitit? Nèg Okap manmi. Hein? Okap. Kisa w di? Nèg Okap. Okap? Jan nèg Okap pa bon, nèg Okap vakabon, nèg Okap gen tout defo al tonbe anba nèg Okap pitit. Nèg Okap ki tout bagay sa. Bon e ou k ap touye m. Ou menm k ap touye m. Yo toujou like fè m santi m happy. Nèg Okap depanse pou fanm anpil. Kisa? Men Mercedes mwen pral tann mwen deyò a lòt semèn nan. Sa se Mercedes la k nan tèt ou? Wi. Epi bèl ti baby m nan lòt semèn nan manmi ou pral grann. Yo ba ou pou m mennen bèl ti blon ba ou. An e ou ri, Samy se ou ri bagay sa, ou kontan pral, e si ou pa jwenn Mercedes la, sa ou pral fè kounya? M ap tann ou k ap vin devan pòt mwen an la, k ap vin kriye pou daypè, k ap vin kriye la pou lèt. Non. M pap janm kriye, nèg mwen ap teke m byen. Nèg ou ap teke w pa manke kwè nan nèg sa papa. Gon pwovèb ki di w, dwèt ou mèt pa bon ou pa ka koupe l jete. Ou gentan al pran gwòs ou deja m pa ka voye w jete men yon sèl bagay manman m nan, si w pa mennen nèg la ban mwen ou pa menm bezwen met pwent pye w la. Ou fè pitit ou, ou lopital ou pa bezwen rele m. Bondye fè m konnen papa w gentan give up sou ou deja, li gentan di w se yon timoun lage, w ap antre ta lè w vle, ou soti lè w vle. M pa menm kwè w di papa w, papa w konn bagay sa? Li poko konnen non, bon se ou m vin di sa avan manmi. Ou konnen manman toujou tolere pitit yo. Manman sitirèz. So, m pa konn kòman m pral di sa menm. Ou vin di manman w sa, manman w se sitirèz la. E pa sa? So, manmi m gen yon kote m prale, so sa sifi. M ap pase wè w ankò avèk mennaj mwen lè l ap vin la, but kounya m gen yon kote m prale, se pase m te pase la, m just te vin di w sa. Wi kounya e touris ou ye depi w pase la se yon 10 minit 5 minit wap fè wout ou. Toujou ap pale anpil. Kay la gentan twò vye sa bon pa bliye. Ebyen non sèm pran swen tèt ou fèt atansyon wi. See you mommy. Ebyen ok cheri. Yes boo mwen map vini wi. Soti map soti nan talè. Hey, ou fre wi. Ou menm tou, lè ti moun bèl. Merci, ou konnen. Yon ti pak, vin nou pale. Ou menm menm ou toujou bezwen al nan ti pak. Gen anpil bagay pou m di w wi. Pitit m gen zen pou ou jodi a. Ah, m deja konnen sa. Ou mèt kòmanse ban m zen an depi kounya wi. Ah, pye m ap fè m mal men. Ye pitit, ou di w ban m zen. Kòmanse, kòmanse lage atè non. Ou sonje vwazen m ta pale w de li an? Vwazen, ti gason lèd ke w di w m ou pa ka wè an. Sa k bon lakay lan, yo. So m ansent pou li wi. What? M ansent pou li. Men nou menm fanm parèy mwen yo saj, nou pa manke rizyèz. Ti gason sa te tèlman anmède m, m renmen ak m kite ex mwen al renmen avè l. Ti gason ansent mwen, lè fini sa w konnen l fè m fè? Li fè m rele ex mwen an pou m di l konsa, se pou li m ansent. Manti. Yeah. Ou menm menm ou fè l vre? Oh oh, m pa gen chwa. Nèg la pap travay, ou bon ou konnen se ex mwen an, se li menm ki fè m fè yon bagay. Mezanmi! Sa pa bon. Ou pa t sipoze fè sa. Ou konnen pa menm pitit li menm. E lè l vin konnen pitit lan pa pou li? So, li p ap konnen, m pa kwè l ap konn bagay sa. M ap gentan mete l alèz tou anyway. Ou pral mete l alèz kijan? Men fèt atansyon paske gen moun lè yo vin konnen yon pitit pa pou yo e yo gentan atache avèk timoun nan, yo ka menm tiye w. Epi menm tiye timoun nan, sa fèt deja. An? Men kòman w fè rive, kòman w fè kite misye gwòs ou, jan w toujou konn ap pale oh misye sal, misye lèd, ou pa renmen l, an? Bon, m pa konn sa k te pase m t al renmen avè l non plis ankò sa l fè m fè an domine m anpil. Ya, sa. Like pou m rele yon moun pou m ba l pitit, bagay sa fè m pa ka dòmi wi. Ya, sa pa bon. Misye se yon vakabon, an, pitit li ankò kounya l bezwen yon lòt nèg ki pou okipe pwòp pitit pa l. Ya. An? Wè misye, sa pa bon. So bagay sa domine mwen. Yeah, I'm sorry pou ou. Kòman se sou tout ap santi m renmen nou la, nou te vin fè yon ti pale so. Ann ale. Ebyen ann ale non. Mwen pase tan, li pa pè pou l kase dan m, e l ap mete m deyò, pa menm bezwen. Can't wait to see my baby. Can't wait to, baby. Oh my God. So, kisa n ap fè pou l vini an? Yo tout kandida, eh. Tout zanmi m yo la. Se yon star nou pral leve. Nou pral grandi yon ti star. M ta swete se yon gason li ye. Non, paske mwen yon NBA player m bezwen. M pa bezwen lòt bagay kon ti gason. Pase ti fi an, m konnen nèg pral kòmanse pale avè l. M pral oblije achte zam. M pap kapab menm. M twò jalou pou m gen ti fi an. Gason li ye. So, lè baby shower m, so m gen anpil zanmi k ap vini konn sa. Baby shower m ta renmen w nice, m ta renmen w fre anndan. Sa e premye pitit mwen. Bye. Pick up. Mwen menm avè w pa di telefòn. I voye, i voye, i voye so. Ki moun k ap rele w konsa? Mezanmi, sa pa enpòtan, n ap gentan. Mwen m prè. Ou prè? M ap chèche djòb, m ap pran bòs. Solèy la cho la, man. Mayout! Yo, sa gen la Kevin? Sa gen la, man? Non, man. Sa k ap fèt? Sa va nou. Bon, sa w gen la, m ap pase, w ap pale pou kont ou an. Non, man, m sot nan yon entèvyou la, man. Ah, chalè cho, m ap pran bòs, man. Ou konprann, moun ap vin di la ap rele, man. Kè pou moun ap rele m. Tann dat m ap mete aplikasyon, man. Sa k pase pou ou menm, man? Lavi a dwòl, man. Sa k dwòl la? Yo, m gen news pou ou, man. Ki news li ye la? Ayiti pa gen kouran 24 sou 24? Ah! Machann konb yo vann bèso. Mwen pral papa trè byento. Nouvèl sa fè tansyon monte byen wo. M ap mennen w vi chomeko. Bagay sa rèd, oh oh oh. Sot konpoze nan filo. Tout pwojè m tonbe nan dlo. Talè m gon fanm ki pral kage sou do. Oh, ki mirak! Mezanmi pitit, bon ki mal mwen te fè w pitit mwen pran twò isi, ou pa janm pase wè m kòmsi m gentan twò vye granmoun pou manman w. Oh, mwen vin chita pou n pale. Wi pitit, ki kote w ye menm papa w menm menm lè m rele li di m konsa ou rantre ta nan kay la, ki kote w ye konsa pitit, sa w ap regle? Manmi pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen pitit? So manmi m ansent. Kisa! Kote w jwenn a pawòl sa pitit? Bèl timoun kou wè w, m di w sa, ou vin isi, w al lekòl, w al travay. Mwen menm lè m te vin isi, m pa t nan tout bagay sa yo non, se te just chemen lekòl, travay, legliz, anyen ankò, m pa t gen zanmi non, ou menm gade w, gade abiman w. Vye ayisyen Miami, vye nèg Miami sa yo, vakabon sa yo. Machann konb yo vann bèso. Mwen pral papa trè byento. Nouvèl sa fè tansyon monte byen wo. M ap mennen w vi chomeko. Bagay sa rèd, oh oh oh. Sot konpoze nan filo. Tout pwojè m tonbe nan dlo. Talè m gon fanm ki pral kage sou do. Oh, ki mirak! Mezanmi pitit, bon ki mal mwen te fè w pitit mwen pran twò isi, ou pa janm pase wè m kòmsi m gentan twò vye granmoun pou manman w. Oh, manmi vin chita pou n pale. Wi pitit, ki kote w ye menm papa w menm menm lè m rele li di m konsa ou rantre ta nan kay la, ki kote w ye konsa pitit sa w ap regle? Manmi pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen pitit? Sa manmi m ansent. Kisa? Kote w jwenn a pawòl sa pitit? Bèl timoun kou wè w, m di w sa, ou vin isi, w al lekòl, w al travay. Mwen menm lè m te vin isi, m pa t nan tout bagay sa yo non, se te just chemen lekòl, travay, legliz, anyen ankò. M pa t gen zanmi non, ou menm gade w, gade abiman w. Vye ayisyen Miami, vye nèg Miami sa yo, vakabon sa yo chaje fanm, li pa gen madanm. Ou konnen m pa renmen lòt nasyon ki ayisyen. Li pa di w li gen madanm, li pa gen madanm, li pa gen pitit, li pa. Non, li pako gen madanm non, premye pitit li. Premye pitit li pa gen. E sa l di w, antouka mennen l, mennen l ban mwen, mwen menm lè l fin pale ansanm avè m se mwen k ap di w si l gen madanm ak si l gen pitit. Pase mwen menm se fanm Jakmèl nou ye, se Jakmèl nou soti, se ranmase n vin ranmase nan Amerika nou pa vin bay piyay. Al chèche nèg la mennen ban mwen. So m ap vini avè l byen. E sa k fè e ka papa w sèlman w vle rete pase w di m pale anpil twòp ou pa ka rete bò kote m pase mwen menm si w te bò kote m pa t ap sitire jenn gason. Papa w di konsa tout vire tounen chak jou w nan klèb bon pitit ou pa mennen nan legliz mwen fè ou kòman w fè nan tout bagay sa yo ou pa kwè ou pa wè mwen menm ou pa wè mwen ou pa wè tèt mare ou pa wè manman w gade gad longè yon koulè yon cheve.